Salut! Non mwen se Doktè Norly Germain. Nan tan lib mwen, mwen konsakre m pou mwen pataje, anfèt chèche e pataje enfòmasyon avèk nou sou kòman imigrasyon nan Etazini fonksyone. E resamman la, mwen fè anpil videyo sou dewoulman e pwogram viza Biden nan ke yo rele Humanitarian Parole. Ou kapab toujou chèche mwen sou rezo sosyo yo, espesyalman TikTok. Mwen fè anpil videyo la, mwen pataje. E sou YouTube osi, mwen pataje anpil videyo. E pafwa sou Facebook, ke m pataje videyo ansanm avèk nou. Donk, m konseye nou chèche m epi follow m pou plis enfòmasyon sou sa. As a disclaimer, mwen pa yon avoka e travay e kotidyen mwen se ansenye matematik. Mwen se yon pwofesè de matematik nan inivèsite isi nan Etazini, espesyalman nan Connecticut avèk Rhode Island. Mwen fè kou, diferan kou matematik, ke se swa nan community college epi nan university, anpil higher level math courses, donk sa vle di se yo mwen plis fè. Men, e sa pa anpeche ke mwen genyen yon lòt pasyon akote de sa, ki se imigrasyon. Objektif mwen se te chèche enfòmasyon, pataje avèk nou, konsa ke nou kapab, m kapab anpeche ke nou pran nan move kou nan moun ki ap fè lajan sou nou sou entènèt, ki di nou sèvis yo peye, ou di mwens ke ki fè nou konprann ke yo ka e fè de bagay pou nou, epi y ap fè lajan sou nou. Donk se ke djòb mwen se pèmèt ede nou pou nou pa fè e scammer, raketè, skanmòtè fè lajan sou nou sou rezo sosyo. Si nou swiv mwen, gen tout posibilite m kapab ede nou evite sa. Anpil kesyon resamman sou pwogram viza Biden nan, Humanitarian Parole, kòman sa ap dewoule. Jodi a se 29 mas, pandan m ap anrejistre ti videyo sa. 29 mas, sa vle di ke pwogram nan poko gen 90 jou. Pou moun ki panse ke yo pèdi espwa yo, pa bliye ke pwogram nan se nan 90 jou. Si w poko jwenn repons nan 90 jou de sponsor, anfèt, sponsor a poko jwenn repons nan 90 jou, se lè sa w ka kòmanse fè demach oprè de USCIS, USCIS oubyen imigrasyon dirèkteman. Genyen de nimewo ke w ka rele, si w annik tape USCIS Customer Service, Customer Service Number, si w fè sa sou Google, w ap jwenn premye nimewo a ki pa difisil ditou pou ou rele. Donk, pandan m ap pale avè nou la, m ka menm fè sa, m ka jis tape USCIS Customer Service Number e li afiche nimewo a ki se 1 800 375 52 83, 1 800 375 52 83. Lè ke 3 mwa a rive, ou reyalize yo poko janm rele w, yo poko janm ba w repons pou benefisyè ke w te ranpli pou li a, se apati de moman sa ou pral kòmanse enkyè e ou kapab rele USCIS nan nimewo sa. Gen tout posibilite ou ka fè menm demach la e pa lapòs, genyen de adrès depandamman ki kote ou abite, ou kapab ekri dirèkteman pa lapòs, ou voye non benefisyè a, dat ou te fè aplikasyon an, dat de nesans li, nimewo paspò li, si ou gen A-number ou voye li, epi avèk pyès ou nan yon anvlòp. Dèke ou rele USCIS, sètènman y ap di w ki biwo ke w ka voye l, ou jis mete à l'attention de Humanitarian Parole Division. Donk sa vle di ke y ap reponn ou, yo di yo kab reponn ou nan yon mwa, konsa. Men kanmenm, ou kontakte yo apre 90 jou a. Si w kontakte USCIS avan 90 jou a, tout sa yo ap di w, se chita, ret tann. Donk pa fè tèt cho, pa kite enpresyon pote w ale, depresyon, sorry, depresyon pote w ale, e pa kite annwi pote w ale, strès pote w ale, paske w poko gen yon repons de USCIS. Osito ke yo verifye dokiman w nan, ke dokiman sponsor a, tout dokiman sponsor a te voye yo, verifye ke sponsor a te vrèman voye yon lèt travay ki montre ke l ap travay a dat li kòmanse epi ki salè li touche. Sponsor a voye tou yon lèt de bank ki di ki kòb li gen aktyèlman sou kont la, ki lè l te ouvri kont la e ki kantite depo l te fè sou kont la pandan 12 dènye mwa yo. Li voye dènye taks li te ranpli a. Li pa oblije voye 2022 si l poko fè 2022. Men si l fè 2022, li ka voye. voye 2022. Donk, se esansyèl, se dènye taks la ke li kapab voye. Epi li voye ki estati li gen isi. Èske se US citizen? Èske li gen green card? Èske se yon moun ki gen TPS? Yon moun ki gen azil pending, sa vle di menm ke w gen kat de travay, ou poko gen estati isi, donk dikou, ou pa ka ranpli pou yon moun. Donk, osito ke tout dokiman sa yo te kòrèk, se si ke epi resous ou montre ke w ap fè a, e li reponn pou sipòte moun, pa bliye ke gon poverty guidelines. Se pa tout moun k ap travay nan Etazini ki ka sipòte moun. Se pa tout moun ki fè lajan ki ka sipòte moun tou. Menm ke moun nan konn voye kòb pou Ayiti chak jou, men depandamman ki kantite kòb li te deklare nan taks li te fè, nan dènye taks li te fè a, e depandamman de kantite moun li deklare l ap okipe deja isi, yo rele yo depandan, donk li gen dwa pa ka fè okenn aplikasyon pou pèsonn. Sa fè ke menm ke w Ayiti oubyen w nan lòt peyi w ap rele moun fè pou ou, premye sa pou moun nan verifye, se taks li, ki kantite lajan li fè. Pa egzanp, yon moun ki fè sèlman 30 000 dola pa ane, li deja deklare 2 timoun nan taks li, sètènman moun sa pa ka fè aplikasyon pou pèsonn paske li fè mwens lajan pa rapò a sa ki montre l ka okipe yon moun nan. Menm ke moun sa te gen anpil lajan labank, men taks li montre ke li genyen twòp responsabilite. Donk, si, pa egzanp, apre ke USCIS fin verifye tout bagay, li wè ke tout dokiman w te voye yo, se dokiman ki montre ke ou ka okipe moun, ebyen, y ap voye yon imèl pou ou. E yo pa menm voye yon imèl pou ou, yo voye, se nan sit kote w te ranpli fòm aplikasyon an menm pou w benefisye a nan, sou sit USCIS la pou al verifye nan dokiman. Pafwa ou konnen ni jis konekte epi w wè yo make confirmed. Si w wè yo make confirmed, donk sètènman yo apwouve moun nan. Nan moman sa, yo voye 2 lèt bay benefisyè a, youn pou di l ke yo apwouve l, yo konfime l, lòt la pou yo ba l enstriksyon ki demach pou l fè apre, pou l kapab kontinye pwosesis sa, pou l verifye soumèt anndan USCIS, epi al kreye yon kont sou CBP One pou li skane paspò l, epi pou li pran selfie, epi al chita tann pou yo voye travel authorization nan pou li, ki ba li dwa pou li antre nan Etazini, a kondisyon ke li vini nan 90 premye jou lè ke yo fin ba li papye sa. Pa bliye yon moun k ap vini, fòk li gen prèv ke li pran vaksen lawoujòl, polyo avèk COVID-19. Si l pa genyen yo, fòk li gen yon lòt papye ki di ke poukisa l pa pran yo, oubyen pwomèt lè l vini nan 90 jou l ap pran l. Ou gen dwa rive nan airport, yo pa mande w li, epi yo mande yon lòt moun li. Donk, se toujou mache kòrèk. Pa bliye tout timoun k ap akonpanye w, se yon timoun ki te deja apwouve tou. Ou pa annik jis pran yon timoun pou vin avè l. Pa bliye ke menm ke timoun nan fèk fèt, li gen 0 ane, li sipoze gen paspò menm jan ak tout adilt, li sipoze gen travel authorization menm jan ak tout adilt. Pa bliye, yon timoun ki poko gen 18 an, li pa ka vwayaje ak yon lòt moun ki pa paran l. Se ak paran l sèlman l ka vwayaje, sof si paran sa a bay yon dwa legal sou timoun nan a yon lòt moun. Si yon moun annik jis vwayaje ak yon timoun ki pa pitit li, ebyen yo gen chans pou yo pran l nan men l pou yo bay li sèvis pwoteksyon dèzanfan nan èpòt la e tou. Donk se yon pakèt demach w ap fè pou w fè l. E donk, mentnan, sa se pou si w apwouve. Si w pa apwouve, ebyen yo voye yon lèt pou ou ki make not confirmed. Lè yo voye lèt ki make not confirmed nan, oubyen ou kab jis al konekte sou sit USCIS la ou wè not confirmed, epi yo voye yon ti lèt pou ou nan yon dokiman, lè w klike sou dokiman ki di pou ki rezon ke ou pa konfime. Lè yo di ou pa konfime, yo di ke, ebyen, ou pa prezante sifizamman prèv oubyen resous ki montre ke ou ka okipe yon moun anvan l vini, e pou lè l vin isi. Donk, yo ba w opòtinite, si w santi ke w vin mye kalifye pa rapò a avan, ou menm ankò, menm ou menm nan w ka aplike pou menm moun nan, ou di mwens yon lòt moun ka aplike pou li. Pa gen okenn kote sou sit la yo di ke de moun pa ka aplike pou yon moun, men li pa konseye pou ke menm moun nan refè menm aplikasyon an e pou menm moun nan. Ok, menm sponsor a fè menm aplikasyon pou menm benefisyè la, donk li pa konseye pou yo fè l konsa. Donk se vre ke gen anpil bagay ki poste sou entènèt, moun di w ke genyen moun ki refè l pou menm moun nan, yo fè l, pa bliye se yo ki di, poko gen pèsonn ki vini avèk de prèv konkrè pou di sa. Donk, an sòt, se la nou ye, as of anfèt, 29 mas 2023, pa vrèman gen gran chanjman nan pwosesis viza Biden nan. Ou jis bezwen sponsor ki kalifye finansyèman, ki gen kote pou l mete w dòmi, ki disponib pou ede w chèche kote pou non sèlman enskri nan kou anglè, chèche travay epi fè aplikasyon kat de travay. Tout moun ki fin kalifye lè yo vini, yo kapab aplike pou kat de travay online sou menm sit yo te fè tout demach yo, sou menm sit USCIS la. E lè yo vini, kat de travay la koute 410 dola pou moun nan aplike pou li sou sit USCIS la. Y ap bezwen yon debit card oubyen yon kont, nimewo kont pou yo peye online. Epi, nan anviwon 1 ou 2 mwa maksimòm, yo kapab resevwa kat de travay yo. Gen moun ki di yo p ap peye kat de travay la, m pa gen anyen kont yo. Yo kapab toujou aplike pou waiver. Donk, kounye a, sa pral depan konbyen tan y ap fè pou yo apwouve waiver a epi pou yo ba ou kat de travay la. Donk, si ou gen sponsor e ou santi 410 dola p ap twò deranje, m konseye ou jis peye l olye ke w aplike pou waiver e ret tann li. Donk, se konsa viza Biden nan ye pou kounye a. Ou poko gen repons, ou te aplike an janvye, ka pa ka, USCIS di y ap analize ka yo anvan 90 jou oubyen sou 90 jou y ap reponn ou. Ou menm si w wè yo pa reponn ou nan 90 jou, tout sa pou fè, mande sponsor la kontakte USCIS. Pa bliye ke gen 3 kalite moun ki ka kontakte USCIS, se sponsor a, se benefisyè a, oubyen si youn nan yo angaje yon reprezantan ki se yon avoka. Se pa nenpòt ki moun ki ka rele ou nan non yon benefisyè oubyen yon sponsor. Ka toujou gen yon entèprèt sou liy nan ke ou te konprann anglè kanmenm pou di m bay otorizasyon pou moun sa a poze kesyon pou mwen. Men moun nan toujou bezwen konfime ki nimewo receipt la, ki nimewo resi a, ki dat aplikasyon an te fèt, ki dat de nesans, ki adrès, ki nimewo telefòn, ki email. Donk yo mande tout enfòmasyon sa yo lè w rele USCIS. Donk, jis chita, relax, no depressions, pa gen depresyon, pa genyen fristrasyon paske ou menm ou te fè an janvye, ou wè moun mwa mas yo prale sou ou. Pa bliye pa gen okenn mekanism, okenn kritè sou kòman yo seleksyone moun yo. Pa gen okenn app yon moun pral di li wè aplikasyon la 100 pou 100 a 75 pou 100 paske se pa USCIS ki mete l. Si w bezwen verifye aplikasyon nan sou USCIS, depi w konn resi a, ou ka jis al sou Google, ou tape USCIS check case status, ebyen ou antre nimewo resi a, yo di w ki dènye fwa ou travay sou li. Kesyon app k ap di w ke w a 70 pou 100, 80 pou 100, mwen pa di ke yo pa bon, men nan ka viza Biden nan, humanitarian parole la, sa yo se blòf yo ye. Donk mwen espere ke nou swiv sa yo. Pa bliye, kontinye konekte ansanm avè m. Si nou gen plis kesyon, toujou eseye kite yon mesaj. Gen tout posibilite ke m reponn. Mwen pataje enfòmasyon le mieux que possible pou ede nou pa tonbe nan trouble, pa bay moun sou rezo sosyo lajan sou pretèks ke yo ap sponsorize nou. Pa bliye ke nenpòt moun ki di l ap sponsorize w pou kòb sou rezo sosyo, donk li gen 100 moun ke l di menm bagay la, e li ekstrèmeman difisil pou yon moun ki di l ap sponsorize w pou lajan sou rezo sosyo pou ke li ta kalifye pou l fè 100 moun. Donk konnen ke dè ke moun nan voye yon resi ba ou, USCIS, kont la pa bloke pèsonn, menm ke w pa t gen lajan ditou ou vle fè aplikasyon, ou ka fè l. Se pa paske moun nan voye yon resi ba ou ki fè ke ou santi ou son potansyèl moun ki ap benefisye de travel authorization nan. Depi moun nan pa reponn a kritè yo, se nimewo resi a pa vle di anyen. Yon moun ka pran lajan nan men w, li pwomèt l ap aplike pou ou. Wi, li aplike, men sof ke kantite lajan li fè a pa pèmèt li kalifye, oubyen nonb de moun li fè deja pa pèmèt ke li fè pou ou. Donk, pa pran nan okenn blòf, okenn raketè pou nou pwomèt moun sa yo lajan oubyen bay moun lajan pou fè pou ou. Pa bliye pwogram nan 100 pou 100 gratis. Kontakte yon zanmi, kontakte yon fanmi, kontakte yon etranje ou te kwaze avè l, kontakte yon legliz, yon òganizasyon ke nou panse ki gen yon bon stabilite nan Etazini, ki kapab sponsorize moun, mande yo fè l pou nou. Pa peye okenn raketè. Mande sponsor nou yo tou, pa peye okenn raketè ki di ke yo ap kab sponsorize moun pou ou, epi an retou w ap peye yo, paske moun sa yo, si se pa moun ou konnen, Oubyen sponsor la konnen moun sa, li konn ki travay l ap fè, li konnen kantite moun li gen sou responsabilite l, li konnen konbyen lajan moun sa fè, ok, li konnen ki stati moun nan nan Etazini, li konnen moun sa gen kay etou, li gen kote pou l di l ap resevwa, menm ke se pa li ki resevwa. Depi se pa sa, se foulay, ok? M espere nou pote nou byen. Kontinye pa follow m pou plis enfòmasyon, m ap vini avè l pou nou. Pote nou byen, bòn jounen.